M gon vye bibi la, kay koumandan m sot pran l la pou 500 pyas. Oh oh, li te lage? Li pa, men lè m pa konnen sa k genyen, men kote m te mare l la, li pa t ka lage. Ka sa yo, se ou m vin chèche wi pou n al Pòtoprens. Mwen menm matant? Wi. Kou ya di m te sou responsab mwen, m ta al Pòtoprens. Ou pa prale? M pa konn ki m te ka ale non. Men Pòtoprens lan bon wi. Pase m wè tifi madanm nan sot anba la, lè l ta prale, li sot isit a yon sèl nasyon. Lè l ap retounen, li retounen de nasyon. Oh oh, kouman de nasyon Kasayòl? Oh oh! Bounda l ayisyen, tèt li blan. An, medam k ap bobistò yo. Bon, pale mòd sa. Ok. Mwen menm matant, si pou m ta al Pòtoprens, lè m tounen, se pou m tounen senk nasyon. Bounda m yon nasyon, tèt mwen yon nasyon, bra m yon nasyon, pye m yon nasyon. Fò m ta tout nasyon yo nèt, fò m ta tout. Enben, ou pral tout nasyon Kasayòl. Degaje w, al fè malèt ou pou nou ale. Oh! Ebyen, m pral gade, m nan pran malèt la. Paske fò m al wè Pòtoprens lan. Paske Pòtoprens lan se kote k gen lavi miyò. Se la tout moun wè sot lòt bò yo vin fou. Pa jan matant gra. Pa konsa moun ta matant. Men Lora pitit mwen, m ap ba ou. M ap ba ou Lora pitit mwen, w wè pwoblèm mwen. Lè w rive pitit mwen, m konnen w p ap lage. Ok matant. M p ap lage w. M konnen w p ap lage m, w ap voye drid, w ap voye l tounen vini. Paske se li k dlo mwen. Se li k dlo m, se li k tout antre sòti mwen, e li k ti bwa mwen, e li k bèt lo. L ap kite Bibi nan men mwen. Bibi, m p ap isit. Ou tande m? M pral Pòtoprens. Pa al pran pitit nan men vatevyen pou yo pa okipe w. Pa al nan jaden moun. Pase m konnen w pa prale wi. Ale m konnen w se yon bèt ki entri. A monchè, m pral lòt bò a tou, menm lè m jwenn kèk ti kilòt, m pe pote pou ou tou. Paske m wè w gen kè jou mèt pou ti bay. Men e pou w tande enstriksyon m pe ba ou a. Ou tande m, ou pral sou kont matant. Sa matant di w se li pou fè. Tande Bibi, sa l di w se li pou fè, tande. Pa al nan kont. Lè matant pale w tande l. Fè kòmsi se mwen ki te la. M kwè ou tande. Tanpri Bibi, tanpri. Bibi, Bibi, cheri, Bibi, pa mwen dezabitye avè m. Bibi. Alo Bibi, ok, Bibi, Bibi. Ok Bibi, ok, dakò Bibi. Ok, alo Bibi. Bibi, m Bibi. Tande. Alò pa p wè m tande, lè m byen vin sot Pòtoprens, m byen pran ti kichòy pou ou. Dakò? Ok. Bibi, pran ti ba pou ou. Ok? Dakò. Ok. Lè m byen vini tande, sa m jwenn byen pot pou ou. Ok Bibi. Ou vini Kasa, ou prè? M prè, fò m ale. M kwè w di Bibi orevwa. Avan m deplase, m sot di Bibi sa la wi. Avan m deplase fò m mete kafe pou ou. Sa w pa wè yo? Sa m pa wè yo. Mwen pou yo ka louvri wout mwen nan kote m prale a. Ok. Wouyy matant. Matant. Ale. Lolo a pitit mwen, w ale, men kasayòl. Men kasayòl m ba ou Lora pitit mwen. E tout mwen tou, m pa gen moute, m pa gen desann. Wi. W ale pitit. Matant. N ap wè ankò matant. Matant, n ap vin wè matant. Pa bezwen pè, pase kote kote lavi miyò. Nou pa ka rete yon sèl kou pase moun yo pa vle wè nou. Ankouraje m de pitit mwen poko. A pa lage m non Kasayèl, ou wè kouman ou kite m, ou wè gen ka bèt tout lage nan men. Ann ale non Kasayèl. Anben ale non pitit mwen. Pa gen anyen. Ok. Ok, matant. Kasayèl, men de ti patat. Lè w pran wout la, w a manje pitit mwen. Anben ok, matant. Lè w pran wout la, w a manje, tande. Wi. Si nou pa wè lavi a di o, si nou chita nou pa manje o, peyizan an nou te pou n ale plante. Peyizan lavi a di o. Bon, sa m te wè yo, sa yo te ye? Machin yo ye Kasayòl. O o. Ou pa wè nou rive, retire malèt ou a sou tèt ou non. O. Andan yon kay ou rive wi. Oy. Kanpe la. Ok. Woy, m resi rive. A bèl wi matant. Gad kòman m swe. Vin donk. Wi. Woy. Kasayòl men kay la pitit. Wi. Resi rive. Tande non Kasayòl. Mwen jis malèt ou atè wi. Wi. Wè sa, sa se chanm mwen. Chanm ou madanm? Wi. Matant. Wi Kasayòl, men twalèt la. Wi matant. Sa se kwizin nan, men frijidè. Frijidè? Filibè a, sa ye filibè? Frijidè l rele Kasayòl. Wo, sa yo fè ladan l? Bon, ou kapab konsève manje, dlo, epi ji. Men m pa ba w dwa non pou al ladan l. Atansyon. Poukisa m pa ka al ladan l? M pa ba w dwa. Lè w ka konnen l, w a konnen l. Tande non Kasayòl. Ban m wè dwèt ou. Dwèt mwen, men. Yo pa long? Tout yo pa long non, se majè a ki on ti jan pi long. O o! Ou pa visye Kasayòl? M konn timoun andeyò se konsa nou ye. O, kouman visye a? Si w pa visye ou konn foure dwèt nan manje moun. Men matant m twouve w byen dwòl wi. Mwen m maledve wi. O o! A pa se on penmèt ou te ye. Bon m kite lakay mwen chaje danre nan jaden m. Epi mamit pistak mwen lè m plante l, se divès mamit yo ban mwen wi. Men m twouve w frekan. Kasayòl, m konn se on timoun, m al chèche andeyò a mwen menm. O, men m pa ka kite w pwouve betiz a vizaj mwen konsa. M twouve w dwòl, e. M vin la, m vin betize. O o! Sa m wè nan kay la la? Ravèt, anba, sa l ye? Ou pa konn deboure malèt sa Kasayòl, ou pa konn fè travay ladan l? Rete. M konn fè travay ladan li, men m pa konn sa bèt sa yo vin fè nan malèt la. Pase, frè pase m pral mete yo nan chanm nan la. M oblije ap netwaye, fè netwayaj ladan li. Nan kisa m pran la Bondye papa? Men Kasayòl, retire vye bagay sa sou a men, men rad pou mete sou ou. Epi pran lakou pou ou. Chanm ki dèyè a li pou ou. Mezanmi, epi gade, fè m wè kay la clean kounya la. Ok matant. Twouve w, moun nan mete w nan kay la kounya pou mwen menm nwa. Kasayòl pou m vin isit pou m tonbe ap bale douvan pòt kay moun. Mwen m konnen mwen menm, yo di m isit se yon bagay ki bon, mwen menm e poutèt sa m vin la. Epi pou twouve w vle vin ranse avèk mwen. E si w gen malè w ranse avèk mwen nan kaka lizyè de je m, mwen menm se dezan m pèdi avè w. Se mwen menm, m kite grenn danre m lakay mwen, m kite tout jaden m, chaje manje ladan l. Pa ka fè moun vin betize avèk mwen. Hein? Se mwen m pa kache de li. Si sa pa ka chanje, m ap fout mande, m mande, jiskake m fout tounen nan peyi kote m te ye a. Se m gon bagay m ap fè la kounye a, lè a rive ban m al fè. Sa k pase pitit? Mwen la pitit. Vin fè yon ti chita. Ok pitit, m gen news pou ou. Pitit, pale m non, kòman afè tribinal la te pase menm? Oh oh! Laura, depi nan wout m ap vin tribinal la, gon ti sousou k rele m, yo di m fi an bay yon kòb anba men jij la fè l genyen. Kounye a pitit, m abiye m bèl, rive m rive tribinal la, m met yon ti tèt jip. M chita. Bon jan. Bon jan m chita pitit mwen, m kòmanse ouvè lekò. Epi jij la ap gade m, l ap gade m sou kote pitit mwen, epi gade. M ouvè lekò. Oh oh, sa sa vle di sa menm, m ouvè lekò m gon jan m chita. Oh oh. Sa sa vle di sa? M di jij la konsa l pa bezwen pè fè m genyen, l mèt ban m genyen, m na gentan wè pou nou regle biznis lan la. Hehey! Oh oh, epi l annik gade dam nan, li di a epa pa al lakay ou. Li voye l ale mwen menm pou m genyen. Hey! Sa w di m la? Oh oh, jan m di w la pitit. Mèsi manman. Gade lè l ye m poko manje. Mwen menm lè sa pou l ta pase m pa ta ko manje lakay mwen. E deyò a la m sot pran ti sik. Rete. Avan ti site. Epi dlo byen gaspiye isi a. An mwen ti dlo sa. Rete. M fè ti dlo sikre mwen. M ka fè ti dlo sikre mwen pou m manje yon bagay. E depi m maten, m la m pa pran anyen. M pa pran anyen ditou. Hein? M pa pran anyen. Mwen menm, m pa manje. Mwen. Epi, m pa ka konnen w byen. Oh oh, jan m di w la pitit. Mèsi manman. Oh oh, Flora, ban m al fè yon ti pipi non. Pitit kay pou ou konn kot twalèt la ye, ale. Èske w wè sa? Sa nou wè se yon lavi ki di. Oh oh! Laura! Kouri vin wè ti gason lan k ap fè dlo sikre nan bòl twalèt nou an. Sa k gen Nana, sa k gen? Apa ti gason lan k ap fè dlo sikre nan bòl twalèt la pou l bwè. Oh oh! Men ti gason sa menm, pa byen nan tèt? Sa m fè? Kasayòl, se twalèt kote yo tata w pitit. Bon bèl ti dlo sa m wè a, mwen m wè, mwen m wè se yon ti sous li ye, sa fè m vin la wi. Se kote yo pise, yo krache, yo fè tout bagay wi e Kasayòl. Men w ta di m sa tou matant. Men, m konn depi lè w te vini an m di w sa se twalèt kote moun sèvi. Men, men e nou menm sa tou yo kabine pa konn sou moun konsa. Lakay mwen se sou tèt wòch nou kanpe epi n fè l. Vini montre w Kasayòl kote lè w bezwen dlo pou w jwenn pou w bwè pou w fè dlo sikre vini montre w kote pou w pran. Men Laura, kote w jwenn avèk ti nèg ki sòt konsa a? Nana pitit, se li m te al chèche andeyò a wi. Moun Pòtoprens pou toujou nan mòd, toujou nan stil. Ah! Nou radòt mesye. Tande non Kasayòl, men bokit la la, vini, men bokit la la. Ou wè li? Gade bokit la, e pa mwen pou gade. Lè w bezwen dlo pou sèvi, sèvi nan bokit sa. Ann ale Nana pitit. Mezanmi, Laura pitit sa fò wont. Alò, bèl ti dlo sa, moun ap vin pale kwèlè. Oh! Kasayòl! Se pa gode gode sa ou sot foure nan twalèt la Kasayòl ou vin foure nan bokit dlo a. Oh oh! E bon sa pou m fè la? M sot anndan ou di m konsa pa sèvi se la twalèt kounye a m vin nan bokit dlo se la pou pran dlo kounye a w di m non ankò sa pou m fè la? Kasayòl gode sa ou sot foure nan twalèt la deja ou pat sipoze foure nan bokit dlo moun ap sèvi a Kasayòl. Paske w fout twò dlo ou anmède moun twòp isi a ou anmède moun twòp. Donk e travay la, hein? E donk e travay la pou moun ap vin frape bagay la. Paske sa pa janm pa frape. Ki moun sa? Lwa m bezwen, Atresko. Atresko? Pa gen moun konsa k rele Atresko isi a. Se mwen menm a matant mwen k rete isi a. Oh. Mesye sa Tresko m di w m bezwen Laura pou m remèt yon transfè wi a Tresko wi. Men kouman w ap vin di m a Tresko a Tresko, m di w pa gen moun konsa, w genlè twonpe kay la. Paske se mwen menm a matant mwen k ret isi a, Laura Kasayòl. Pa gen moun konsa k rete. M se fenk vini. Anben di matant ou l avèl mwen nan. M fenk vini. Genlè e kay la w bezwen kase? Oh oh. Kasayòl! Kasayòl! Wi matant. Oh oh! Kisa w t ap fè dèyè a? Travay m t ap fè dèyè a, m chita ap kouri dèyè yon pakèt bann vye ravèt sourit dèyè a epi. Sa w te lage nan kay la? Ou kenbe yo? Bon m kenbe yo, m ba m. Tande non. Men kòb. Wa degaje w sòti nan lari a pou wè sa w a jwenn pou w achte pou manje. Oh wi, wi. M ap vini. Ok, antouka m tou pwofite pase yon ti bale la. Ok. Ok matant. Hey! Se matant mwen genlè chanje. Atye! Chanje vre wi. Bon. E pa dat m isit. M poko janm konn lari Pòtoprens. Monchè, jodi a fò m resi konn Pòtoprens pou m al achte yon ti toli. Bon, m a depoze bale a dèyè a. Al achte yon bagay la. Kisa m pa konnen, m abitye konn wè. Kote w konn wè m? Oh oh! M fenk vin Pòtoprens ou gentan konn wè m? Moun lakay mwen pa vle m fè zanmi non. Paske yo di m tout moun isit nan gong. Kouman nan gong lan? Nan gong! Sa w bezwen? Se pa sa. Se pa Kasayòl? Se Kasayòl menm. Enben, sa w genyen la, ou pa konn wè m? Oh! M tèlman fre, papa. Se gwo koze, wi, li ye. A pa ti chemiz pentad sa sou ou toujou? Ou pa ko janm sonje chanje l? Pa di sa. Kouman m pa di sa? Ou pantalon sou mwen. Epi, m wè sa. Chemiz sa, se yon chemiz ki bon chè, wi. M wè sa. Pantalon m se gwo koze, wi. M wè sa. Se pa. Soulye m se gwo koze, wi. M wè sa. Epi. Anyen. E pa ou sa k te manke vòlè bibi kay koumandan nan menm nan? Bliye tou. Bliye tou. Bliye tou. Ki bliye tou sa? Kilè w vin Pòtoprens? Mwen menm, m gen 24 jou isit. M gen 12. Se menm isit avè w? Se mesye yo k ban m depi, mesye yo k te koz m pran kòb la nan men w la, se yo k ban m depi wi. Ki koz m kite lòbò, yo pran tout kòb la nan men m, 25 goud yo ban m nan kòb la, sa fè m mal. M regrèt franchman, pito m pa t pran kòb la nan men w. Enben se nòmal. Sa lòm fè lòm, Bondye ri sa. Kòman Bondye ri a? Fò Bondye ri sa. Men bon, gras pou mwen, m tonbe yon bon kote. Ah, e vre? La kon gwo madanm ki rete anwo a la, nan gwo pòtay vèt. Bon moun! Gwo madanm anwo a, jan madanm sa frekan! E poutan mwen se yon bon moun li ye wi. Ooh! Mwen se yon bon moun li ye wi. Mwen pou mwen li pa bon moun. Men ti pwoblèm m gen ansanm ak li. Li gon, se nan dòmi m bare lakay li. Wi. Li toujou ban m ti kòb pou m achte gwòg mwen. Men pwoblèm m gen ak madanm lan, li gon bagay, yon bwa pou li ba w. Ki gon bann ti fil anba pou ap pouse tout lajounen. Pouse netwaye tout sal a manje, tout yon seri de gwo chanm lajè, chanm lajè a madanm lan. Enben, siman sa k rele mat la. Map, map, map. Ah, map, map, map. Lè w fin pouse, lè w fin pouse, ou pèdi tout sa yo nèt, kòmsi ou santi ou pa posede tout sa yo nèt, men li toujou ban m kòb, se kout kòb m sot pran pa la. Antouka, ou nan lage kò w nan tafya isi? Non, non, bon, bon, non, mwen m pa ret twò lwen, non, nan gwo baryè wouj ou an, wa se la m ret. E kote w prale la? Bon, mwen m son toli, m ap rive, m pe rive anba la, m pe al achte. Lè m fini pou m retounen ankò. M gen kèk tan m pa sou son ti toli vre, men si w te ban m, kite m al ak ou, w a ban m ti moso toli. E paske madanm mwen fè vap. M ka bay vap kleren an. Lè kleren an santi nan djòl ou, l santi l pran sa. Li ka pran sèt la, ann al ak m. E pa respekte vizaj moun. Lòt ou pa ka anndan kay yon moun ou vle bwè tafya. Enben kite m al ansanm ak. Non monchè. Gade, kite m al ansanm ak ou, w a ban m moso toli pou m souse pou li. Pou li epanye vap la. Monchè non toli a, ou pa te ekri nan lis toli a, ou konprann. Pwochènman, m a ba w nan toli a. Kouman ka sa ye? Monchè, fò nou rankontre. Fò nou wè. Fò nou wè wi. Madanm nan se yon bon moun wi. E madanm pa w la? Madanm pa m nan bon. Madanm pa m nan, se matant mwen ye. De tanzantan, l gon lè l fon frekan avè m tou. Oh oh. Bon, madanm pa m nan saj. Sèl ti pwoblèm m gen avè l se m bay la, l ban m pousyè. A men mwen menm tou wi. M gon pwoblèm tou. Bon moun isit. M pa posede senti menm. M pa posede sa yo. Pòtray sa yo, m pa posede yo menm. Wi. Si m pa pran kout tafya lè m fin pase map sa a, m te ka lopital wi. Ou pa nan anyen. Ebyen monchè. Pòtoprens lan pa dlo. Kasa, èske ou pa rann kont Pòtoprens lan, ou anpil kamyon k ap vire dezi. M wè yo tou, m wè yo, m wè yo, m wè yo, m wè yo, m wè yo. Gen gwo, gen piti. On pakèt gwo. Monchè mwen m kanpe la mwen m kontwole divès wi. Gen ki jimo, ki sanble ak lòt. Fò nou gen youn wi, si w pa travay pou sa kòz la, mwen fò m gen youn wi. Mwen m ap gen, m gen youn. Fò nou gen youn. Lè n prale pou nou rankontre. Ayayay. Pou n al kale inyon nou. Mwen se ti piti m bezwen, m pa renmen wè gwo paske gwo m abitye wè yo lakay. Mwen menm tou m konn abitye wè mwen, m fè m yon piti sa ya e pou m gen youn, pa rete pou m tounen, pou tout moun wè m, m fè pwogrè. Monchè oke tande. M wè w koumanse klè wi, atansyon. Ah, pa bezwen enkyete w. W ap pase pomad. Ah, pa yon pwodwi. Ebyen oke. Oke monchè. Alò, ka sa mesye. Fasil, fasil. Paske tout nèt. Kay la byen pwòp. Madanm, m kwè m fini la, wi. Ou fini, Nono? M bay tout chanm yo nèt, tout gwo sal yo, m ba yo tout nèt. Ou ap fè yon bèl travay vrèman, wi. Oh, m konn netwaye, m konn netwaye, bon, m kwè se sèvis sa m ka rann ou la nan moman an. Alò, sa w vin di m la? M di w m fini. Se yon jès, yon jès. M konnen, papa. Sèlman ale men pa mize non Nono. Bon moun, bon moun yo ye, bon moun. Ou mèt ale. Bon moun yo ye. Ok, ou mèt ale. Ey, kot Laura? Laura? Kounye konsa w rantre la? Oh oh. Laura anndan, ki moun ki mande pou li? Kosti. Matant mwen di konsa ou mèt rantre. Chéri! Kòman? Kite machin nan vin pase. Kote ti nonm lèd sa pral a bagay nan menl nan la? Rete, apa se fatra w jete la a? E fatra l ye menm wi. Oh oh, ranmase fatra w la. Oh men si w pa m jete la, pou banm kote pou jete l. Oh men vin ba w kote pou jete l non. Vini non. Laura, sa fè konbyen tan depi nou renmen? Jodi a fè nou 2 zan. Sa fè nou 2 zan? Ou konnen m pa ka viv nan kondisyon sa ankò, cheri. Nan ki jan de kondisyon, cheri? M vle marye avè w. Ey, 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 oh, oh. Sa ti gason sa genyen? Oh, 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 bonjou, oh, Laura, kòman w ye? Sa va, mwen trè byen, wi. Oh, Laura, kot ti gason sa soti? Se li m t al chèche okay la, wi. M pa konprann ti gason se devan pòt lakay mwen l vin jete fatra l, wi. Oh, oh. Mwen madanm sa pe kouri dèyè m sou kont tankou yon dyab. Kòman w fè al jete fatra kay ma devan pòt Clara? Mwen la mwen yon kote mwen m jete yon fatra e pa nan lari m jete l. Lè m pale l pou l ranmase fatra li di m non non se èske m ap ba l kote pou l vin jete fatra. Ah bon? Enben se pòt salon an l tou ouvè ba li pou jete? Ah bon? Gen lè sa. Hee. E poutan Clara, se panye fatra m di pran met deyò pou kamyon an pase pran wi. Ebyen se paske l pa konprann, ou konnen l fenk vini. Ou ta sòti avè li montre l kote pou l jete fatra. Eskize m Lami. Ok. Mwen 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 kouri dèyè m. Bon, sa w gen nan kò w pitit? Hee. Men Laura si se pa timoun ou l te ye, si se pa la l te rete se mwen k konn sa m t ap fè l. Manti! Men la pwochèn fwa m ap jwenn avè w. Manti! Fè l al ranmase fatra lakay la tande. Ok, m ap voye l al ranmase l. Dakò. Ok. Eskize m. Mèsi Clara. Ok. Pou pwochèn fwa ankò. Ok. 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 Gen bagay ankò. Toutou. Kilè? M poko gen dat la egzak. Men sa fè 2 zan depi nou ansanm cheri, poukisa kounya w vle marye? M chwazi kounya paske m pa ka viv konsa ankò. Enben ok. M pral reflechi. Reflechi? Wi. Kòman sa? M pral reflechi avan m reponn ou. Men nou gen 2 zan renmen. Asepte cheri. M pral reflechi. Ok? Men ok. Ok. Dakò donk m pap rete non paske m pral awopò m pral chèche yon zanmi. Eben ok. Humm bon. Men Rosely mande m maryaj, m pa konn sa pou m fè. E l konnen m gen yon moun ki okipe yon plas nan lavi m deja. Clara! Oh! Kòman sa pase? Mwen la. Chita non. Pitit, m gon news pou ou. Se yon ti nonm lèd lakay ou a k ap ba w pwoblèm. Epoutan. Osty pitit. Sa k pase? Li ofri m maryaj. Ah wi, ou se yon fanm ki gen chans. M gen kèk tan m pa manje yon tranch gato, m t ap byen pwofite manje yon tranch gato, se maryaj. M pa konprann. Ou konn madanm nan? M pa bezwen konnen si. Non men kote w konn madanm nan? E pou la se maryaj. Epi w pral manje gato? M t ap manje gato. Non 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 se pa bagay pa w. Avanse non, al travay. Al okipe afè w. Ale non. Kounya Clara pitit kote w vin a nonm sa? Ah pitit yon timoun m jwenn nan lari a la l mande m de twa jou dòmi epi m ba l yon ti kote pou l dòmi. Ah bon? Yo konn danje tou, wi. Ah, sa pa nan afè moun li menm. Se ti gwòg li l konnen. Sèl bagay, ba l afè regle ti gwòg li pitit. Antoulèka, Clara pitit, sèl konsèy m te ka ba ou, pa dòmi sou sa. Toujou veye. Non, m ap voye je. Ou ka ou leve yon bon maten ou jwenn kay ou a debarase wi. Bon pale m non pitit, ban m ba, ban m zen w vin ban mwen an. Wi pitit, Osty ki mande m maryaj. Ah wè! Ou se yon fanm ki gen chans. Alò m pa konn sa pou m fè e l konnen m gen mari, li ofri m maryaj. Mwen di m ap vin jwenn ou, ou ban mwen konsèy. Ebyen pitit, men Osty konnen ou gen papa pitit ou avèk 2 pitit ou. Humm antoulèka gen yon lòt bagay ki pat la ankò non. Sak pase? M fèl san w pa konnen. Se pa, men se konsa m bon zanmi w lan. Apèn Osty fin ofri m maryaj, se konsa m sòti sòti nan lari a m jwenn youn. M marye, m pa gen lechwa. Oh w gentan marye? Wi, m marye. Ah ah! Osty pa konn sa? Pitit pa konnen jodi, l ap konnen demen. Li poko konn sa non, men l ap konnen l kanmenm. Ah bon nonm sa ap mouri. Okontrè l gen pou l rantre la, mari m gen pou l rantre la ak moun mwen marye a, se li k pou al chèche Mèvo. Gwo koze. Anben m byen kontan sa fè 2 nouvèl ou vin ban m la. Bon, m pa gen lechwa Sara, m oblije. Ou konnen m gen papa pitit mwen se vre men m pa t marye ansanm avè l. Sa w wè? Èske sa papa pitit ou a w marye? Men m di w sa, m pa t marye avè l men m gen 2 pitit ansanm avè l. Kounye a nou marye? M fè yon chwa. Tanmye, osnon w ap oblije reziyen l machè. Men wi. W a pot foto yo ban mwen pitit. M ap pot foto ba w. M ale, m ap rete. Dakò, babay. Ok, babay. Ki bèl flè sa mezanmi. Bon konn di se yon pye bwa menm ki pe pwodwi jan de flè plastik sa yo bon si m te jwenn plan sa m ta al plante l lakay mwen nan peyi mwen alò ke la. Ou konprann? Tande kout Dora. Oh ou te la? Mesye M pa konnen non. Ou pa konnen, e pa la w ye, e pa isi w ye? Men dwa isi a, e pa bagay konsa m pe okipe. Oh oh. Tout bagay sa m okipe yo tou. Ou pa wè se travay m pe fè la, siye m pe siye. Ou pa ka al chèche l ban mwen? Oh! Monchè gade, m pa janm rann ou sèvis konsa. Pou m ta pral nan chache moun pou ou. Oh oh. Gade non. Sa Lwa te di w lè l ap soti la? Sa pou l di mwen? Avan mwen mete m nan tripotay. Oh oh! Monchè, ou te wè m la tande. Sa k gen la menm nan kay la? Sa k gen la? Dora? Fosti? Kòman w ye? Kote w sot la? Ah, m te fè yon rive biwo a. Chita non cheri. Biwo? Mè wi. Kot Clara, zanmi m nan? Clara sa, tout jounen m nan non Clara, yon Clara wè wi. Men se sèl li menm m gen kòm zanmi tou. Sèl li menm? Wi. Sa k soti nan refleksyon an, Laura? Bon, cheri m te byen bezwen w la. Pou m te mande w yon sèvis. Sèvis? Yon travay? Non. Jis m ap mande w pou w ban m yon ti anbago piti. Anbago? C'est quoi ça, chérie? Yon ti anbago tou piti pou w ban m paske w konn mari m pral antre. Mari w pral antre? Wi. Sa w genyen? Non, sa va. Men, Osty, ou te konnen m te gen mari. M pa wè rezon pou w chanje toudenkou. Ok, ou konnen m p ap ka rete, m ap. Donk, n a gentan wè. Enben, ok cheri, pa rele m non, se mwen k pou rele w. Ok? Non, ou pa bezwen konnen, mèsi. Ok, ok. Nèg la konnen m te gen mari, kounye a l chanje toudenkou. Matant! Sa w gen Kasayòl? Pa non soti a la! Gon w mouche k vin la! Ki mouche sa? M tande mouche a vin di m konsa wi, oh, li se mouche Atesco. M di l pa gen moun konsa k abite isi a ki lè twonpe li. Kasayòl, ou fè m pèdi kòb la? Ki kòb sa? Se yon kòb yo voye pou mwen sot aletranje wi. Ah! Yo te ka pale sou dezagreman sa la? Se sa k rele Atesco a? Ooh, ou wè lè w annafè a nèg mòn, nèg mòn se vèn. Pa kesyon de nèg mòn. Bon, ou fin fè m. pèdi kòb la, kounye a se mwen k pral nan mache monte desann al dèyè kòb. Kote m konnen m pral jwenn li la ankò? Oh, podyab. Antouka,